Bonsoir, bonsoir, jodi a m chwazi fè nou viv yon ti videyo ansanm avè m. Kote ke se pral anivèsè, sa yon sipriz. M pral fè yon ti dekorasyon la guys. M pa twò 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 fòt nan dekorasyon non, sa vle di chanm nan se konsa li ye tou natirèl. E pa pou dekorasyon an poko kòmanse. Konnen chanm yon queen pa yon jwèt. Sa e chanm nan. Sa son ti dekorasyon m fè. Like m renmen koulè. Nou ka wè chanm nan wouj e blan. Tout preske bagay wouj e blan ladan l. So, e paske m renmen wouj e blan. Wouj e blan se koulè prefere m pou moun ki pat konnen. E sa k fè w ka remake pifò bagay wouj e blan la. Dakò? Sa son ti dekorasyon m pral fè. Alò, m ap montre nou chanm nan kòman l te ye avan. Ok. E pi, apre dekorasyon an, m pral montre nou kòman sa pral pase. E ti bifèt sa nou wè ki vire fas li a, so pa gen espas pou l ta tonbe menm jan ak sa, m oblije mete l konsa. Lesansyèl depi l pran lanp lan, e sa ki pi enpòtan. Ok. Men ni, sa se chanm nan. Sa se chanm nan. Apre m pral montre nou kote gen bon zen. Ok. Sa se chanm nan. Ou, mezanmi m ap parèt. Wi, m pa t vle parèt nan videyo a. Bon, m kanpe la. M p ap ka avanse pi lwen. Ya. Sa se ti tèt kwafez mwen. Sa n ap gade la yo se limyè. E pi sa yo e kote ou ka mete plis limyè. Li pran, m kwè an tou, 6 anpoul. Men aktyèlman la li gen 3 ladan l paske m te vle mete on koulè, on blan, on koulè, on blan. Pa gen koulè yo, m vrèman mache m pa ka jwenn. E ok, ya. Pa al fè jouda non pou pil ti bagay sa yo nou wè la. E sa yo konn mete nan kwafez. Ok. Ok. Sa se chanm nan. Sa se chanm nan tout antyè. E jan m di nou an. Apre sa, m pral genyen pou m montre nou lè m fin fè dekorasyon an, kòman sa pral pase, mezanmi. Jan m te di nou an, na eskize m si nou wè kamera ap souke paske mwen poko achte pye pou m mete kamera e m poko fò nan filme tou, e sa k fè nou ka wè videyo an ap souke. Apre sa, m pral montre nou kòman sa ye. Dakò, nan yon lòt videyo. Ok guys, la se bagay m achte pou m fè dekorasyon an. Ok, men yo la. Jan nou wè yo parèt piti la, pral gen gwo bagay apre lè m fin jere sa. Jan m di nou an, m pral ba nou chans pou nou gade, pou nou wè kòman sa pral dewoule, ok? E rete branche, epi nou pral wè swivi a daki a poko. Anfen, mon Dye, dekorasyon an resi fini. Mesye dam. Jan m te pwomèt nou an, m te di nou ke m ap montre nou lè m fini. Alò, ta planto. Sa k fè m pa mete plis balon anlè a, paske anpoul la anpeche m. M pa vle mete yo twò pre pou yo pa pete. Epi m pa ka mete yo an kantite jan m ta renmen mete yo a, pou yo parèt founi, malerezman. Epi pou soufle yo a tou, yo enmèdan, ok. Anlè a tèlman wo, e kou m leve byen wo pou n ka wè. Ok, sa se dekorasyon ke m te pwomèt nou m ta pral fè a. Men ni. Gade byen. Sa se diven an. Gen yonn la m met nan dekorasyon an, epi gen de lòt k ap glase nan frijidè a. Sa se pou balèn pou limen. Paske m pa konn sa k fè sa non, men chak birthday moun m wè moun toujou limen balèn koupe gato. Gato a nan frijidè a. M pa vin avè l. Twòp bagay sou kabann nan. Ya. Sa se youn nan chanpay yo m mete nan dekorasyon an. E sa yon ti kolasan, yon kè m fè. Ok. M p ap di non. M p ap pale ankò non. Nou gen zye nou konn li. N a wè rès bagay yo. Ok. Ok. Dekorasyon an kontinye la, tout atè a la. Ya. Ti tèt chèz sa nou wè, ti chèz mwen m chita nan chanm mwen wi. Lè m pa anvi kouche, m pa anvi al nan salon, m poze m la. Pou n pa gentan fè fèzè, m konnen nou. Ok. Ok, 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 ok. Ok, mesye dam, m pral ba nou yon ti eksplikasyon tou piti sou sa. Sa se kado a m sere la. Sa e mwen k fè l wi. Ide a fèk vin nan tèt mwen, m pa t gentan pare pou sa ase. Nou ka remake plen bout, bout goudouk goudouk zòkòs zòkòs la. Ou konnen. Depi w toujou ap panse pou kreye, a nenpòt ki lè, nenpòt bagay ka moute nan tèt ou. M sere l la. Lè l vin la, m ap bouche je l, epi m ap fè l al pran l anba sa, paske kado ki ladan l lan, li pran fòm sa, li ladan l la. M pa ka moutre nou l non, n a gentan wè l, men li ladan l la, e ti kado a m mete la. Lè l vini, pou m voye l al pran l la pou kò l, m ap bouche je l, san sa pa tonbe. L frajil la, kote w wè la, depi w manyen l la, bon mèt li gen dwa poko parèt, li sot tonbe. Paske m pa t prepare pou sa, e moute l moute nan tèt mwen, m sere l la pou li pito. So, lè l vini, m ap bouche je l, m fè l al pran l la. Ok, men ni, m ba nou yon dènyè gade. Si nou wè kamera ap tranble konsa, e m poko mete l sou pye, m pa fòt ou, m poko fòt nan filme ase. Ya, men li. M panse nou wè tout bagay, wi. Nou wè tout bagay, si pou nou bay nòt, jan m di an, nou ka bay nòt n ap bay la. Èske nou wè l bèl? Èske nou renmen l? Èske chwa a bon? Tou sa, ann pale. Ok, ya. Wè, m te repase dra, wi, mezanmi. M pa konnen si e nan, paske l te sou kabann nan, m te bliye, m te gentan mete l sou kabann nan anvan m fè dekorasyon an. M pa konn si e nan pliche l, pouse l, epi la yo parèt chifonnen, men m te repase l. Tanpri souple, pa vin lapide m di ti dra m chifonnen. M wè anba chifonnen, pou sa m gentan di nou sa pou nou pa vin. Paske m konnen nou. Ok. Se te avèk nou Judou César, Queenie J Officiel. Pa ezite, ou menm ki ta renmen fè mari w, mennaj ou, yon zanmi w, m pa konnen, yon ti tèt sipriz parèy, ou ka toujou pale avè m, m p ap fè l chè non. Kèlkeswa koulè w vle a, sa pral depan, ou fè l selon gou moun nan, ou fè l selon koulè w prefere moun w ap fè plezi a. Mwen pou moun m fè l lan, koulè prefere l se wouj e nwa, men kòm mèb yo tou gen nwa ladan l, epi m fè dekorasyon an plis blan e wouj, ou konnen kay lan e konsa li ye pou evite twòp twòp koulè, ok. Men ou menm si w ap fè l yon lòt koulè diferan, ou ka toujou di m m ap, sitou gen bagay yo, l ap yon ti pri tou piti, si w pa gen anyen ditou e mwen k ap vin ak tout afè m, m ap achte yo epi m ap rive sou ou, epi p ap twò anpil kòb non, nou konprann? Ok! Rès la pou bal. Wowowowowowo, gon bagay m t ap bliye fè la mezanmi. Nou pral di m moun m fè sipriz la nan yon kòmantè. Èske se mennaj mwen? Èske s on èks mwen? Èske s on bon zanmi? Èske s on sex friend li ye pou mwen? Moun ki jwenn vrè e bon repons lan, li gon kado nan men m. Ou te mèt Ayiti, ou ka kòmante. Kèlkeswa kote w ye a, kòmante depi w jwenn vrè repons lan epi m ap just send sa m ap send lan. M pa konn si e minit oubyen yon ti monnen ki p ap anpil non. Men depi nou mete entèlijans nou deyò nou jwenn pou kiyès sipriz sa a. Pou birthday li epi sa w tande a kado simen. Ok guys, se te avèk nou Judou César, Queenie J. Pa ezite kontinye abòne avèk chanèl YouTube lan. Pa bliye m te di nou li pa t gen yon bagay espesyal. Tout sa m jwenn m ap lage l sou li e pou sa l la. Lesansyèl m travay sou li. Dakò, mèsi. Amize nou byen avèk ti videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo pwochèn fwa. Dakò? Bye bye!